Pastè sa pa vin ban nou pwoblèm nan zòn nan menm ankò. Bon ti restoran bò lakay la, kounye a maten an m leve, m resi pase ladan l m al manje. Lè m chita sou tab la, kounye a m wè gon dam ki parèt, li sèvi m manje, epi mwen manje vant plen. Sèl bagay, moun k ap tande m oubyen moun k ap swiv nou sou ekran, pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Lè m fini m wè dam nan vin kanpe devan m. M pa konnen sa l vin di. Mwen m ap gade l nan je. A kòmanse tranble la a non, rete an plas. Sa vle di, epi lè m fin manje devan dam nan, m di, vwa, mèsi wi vwa. E pa nan betiz nèg sa pase moun. La menm m wè dam nan pa di anyen. Kounye a, lè m wè dam nan pa di anyen, sa vle di, mwen m ap swiv. Lè m leve pou m ale, la menm dam nan kenbe m. E sa k te rete atò? M di, pa di m se pou ti manje sa a ou t sot ban mwen la ou bezwen itilize m non. Gon ti demwazèl ki fenk al rete bò lakay la. Kounye a mwen menm, sa vle di tout nèg nan zòn nan ap mache di m ti fanm sa, yo pa wè pyès moun ki ka met do l atè sa. Kite m rele blan m fè blan fon priyè mwen. Sa vle di mwen menm, m pran pòz se mwen k pi gwo jènjan. L ap pi grav toujou! L ap pi grav! Epi m al koze avèk ti dam nan. Lè m rive, sa w konnen m fè? Kounye a mwen m al pase ti dam nan yon tap. M di, eh! Misye pral kraze. Sa vle di m wè ti dam nan souri epi la menm ti dam nan di konsa, e papa, papa, papa l ap mande pou mwen. Sa vle di epi m gentan kontan. M panse sa vle di m pral gen mennaj. Se gwo deklarasyon w fè la wi. Sa vle di kounye a lè ti dam nan mennen m lakay papa l, sa vle di kounye a yo ban m chèz byen pwòp epi m byen chita. Epi se lè m gade m wè papa di konsa, pitit gason m m ap vini. Moun ki vle konprann, konprann. Sa k pa ka konprann, tchougo now. La m di byenvini nan fanmi an. Epi kounye a li di m l ap vini mwen antre anndan. Se lè m gade m wè papa ap soti avèk yon gwo bout baton. E sa k te rete atò? Non, avèk yon gwo koulin nan men l. O monchè m p ap kache di w. M lage pye m papa. Gen yon pastè ki rete bò lakay la. Chak swa, l ap fè vèy de nwi. Pa kite pyès moun dòmi nan zòn nan. Nan. Men, yon lè nan samdi swa, l ap fè yon vèy de nwi. Sa vle di, kounye a, yon lè nan yon jou dimanch, m leve a katrè. M al mete yon poud devan pòt li an. Pèp ayisyen nou pral kriye. M leve nan maten, nan dimanch maten. Poukisa? M mande kot pastè a fè yon ti bri menm. E sa fè ri, men se vrèman malere. Menm legliz pa fonksyone. E sa k te rete atò? Sa vle di pastè a kite zòn nan pou nou. Nou dòmi alèz. Sa vle di nou manje alèz. Sa vle di kounye a pastè sa pa vin ban nou pwoblèm nan zòn nan menm ankò.